Sou kesyon mouvman k ap fèt nan peyi a, se yon bèl bagay. Nou felisite popilasyon an k ap rejte tout sa yo vle ba li vale. Nou kontan. Men nou vle raple popilasyon an, yon gwoup moun ki te grangou, ki pa t al lekòl, Leta ayisyen, senatè ak depite yo, pran yon zam ba yo, pou yo di yo teritwa sa pi gwo lòt kandida vin ladan l. E jodi a yo pran zam nan pou yo touye popilasyon an, pou yo touye frè yo ak sè yo. Yo vin rebèl avèk zam nan. Zam ki nan men yo a pa gen moun ki ka kontwole yo ankò. Leta pa ka kontwole yo. Men kòman yon popilasyon ki entèlijan kapab pran yon moun k ap vyole m, yon moun ki touye pitit mwen, yon moun ki touye madanm mwen, yon moun k ap ransone m, epi m leve yon maten m al pran l, m kraze l a wòch, mwen touye l. Lè sa m vin ankouraje vyolans. Mwen vin montre jenès la se konsa pou yo aji. Sa popilasyon an gen pou l fè, se pran moun sa yo, mennen yo nan komisarya tou prè yo a, pou yo remèt nou lajan yo te kidnape nou yo te pran an, pou yo pran prizon, omwen 400 zan prizon, 400 zan, ba yo 400 zan prizon pou vyòl yo te fè fanmi nou, pou vyòl yo fè pitit nou yo. 400 zan prizon se sa pou yo ba yo. Men rache avèk manchèt, mete dife sou yo tou vivan, se yon krim odye, se yon krim kont limanite, se yon vyolans kont tout timoun an Ayiti. Sa yo, nou pa ka repete yo ankò. N ap mande Leta fèb la, polis fèb la, pran responsablite yo pou yo trake bandi yo e pèmèt Ayiti gen lapè brèf dane san reta pou nou kapab rekòmanse plante ankò. Yo te fè peyi a te gen 5 depatman lè sa a, e chak depatman yo te pran blòk, seksyon kominal, komin, depatman, e ladan yo, yo te nome yon moun ki reprezante chak sektè, tankou pwotestan, katolik, vodou. E lè sa a, nou te nome moun ki te rele chèf seksyon, chèf katye. Kòm se Leyogàn ki se notab nan zòn nan, se li menm ki pou bay lapolis. Ki se yon reprezantan nan zòn nan, se li menm ki pou bay ki moun ki vin abite nan zòn nan. Menm jan avèk legliz katolik. E lè sa a, Ayiti te gen bon jan sekirite. Jodi a, fò nou tounen nan menm jan 5 kasik yo te òganize a, avèk jan Papa Desalin te òganize peyi a, avèk vodou a, pou peyi a kapab vini avèk menm lapè li te genyen deja a. Se paske nou pa òganize peyi a selon sektè vodou a oubyen selon kominote vodou a ki fè jodi a peyi a degrenngòch. Nou aprann, nou menm nou aprann popilasyon an pou yo pa respekte oungan. Nou oze di, se oungan ak manbo ki mete gad sou gang yo pou y al kidnape moun. Nou oze di, se oungan k fè gang yo ka disparèt. E tout moun konnen byen, pa gen ni pwen, ni dyab, ni gad devan bal, devan zam. Pou gen pwen devan zam, se lè w jis. Kòman pou nou menm oungan ki mèt peyi sa a, ki fonde peyi sa a, ki bay peyi sa a non, ki rele Ayizan oubyen Ayisyen, Ayisyèn, pou nou ta pran yon moun pou nou ba li zam pou l al touye wonsi nou yo, pou l al touye manbo nou yo, pou l al touye laplas nou yo, pou l al touye pòt drapo nou yo? Èske se nou menm Leta bay djòb anndan peyi a pou nou bay sekirite? Ke Leta demisyone ba nou plas li. Epi nou met sekirite jodi a la. N ap met sekirite avèk pwen, avèk lwa, avèk gad. Ke Leta demisyone nèt, li rele oungan yo, vin bay sekirite nan peyi a. Lè sa n ap gen poud, n ap gen lè, n ap gen tout bagay, n ap gen zonbi, n ap gen tout bagay nan peyi a. Epi n ap jere peyi sa. E se la nou vle Leta vini. N ap tann Leta pou Leta remèt nou peyi nou. Ban nou peyi nou pou nou fè eleksyon.